Mwen konnen sèn sa yo trè fò, men isit la, se yon pòtrè sa ki t ap pase anndan m, sa m te fè ak pwòp kò mwen pou m degaje yon rayisman ke m te genyen e ke m te pote anndan m. Lè m te gen 6 ak 7 an, fin vye granmoun, mwen te soufri plizyè abi seksyèl ki te koze yon gwo chòk pou mwen. Epi, pita lakay mwen, mwen te kòmanse fè anpil batay. Kidonk, mwen te kòmanse koupe tèt mwen ak yon razwa. Lam razwa koupe byen fon, mwen itilize li kòmsi se te yon frèt. Se lè mwen te rive legliz la pou premye fwa, mwen sonje sa kòmsi se te yè. Mwen te mache sou lotèl la. Mwen te mete ajenou epi mwen te pale ak Bondye. Bondye, mwen pa kapab ankò, si w egziste, si w pran swen m, ede m, ede m, paske m pa ka viv ankò. Mwen te jete tèt mwen sou lotèl la ak menm entansite ke yon jou mwen te jere tèt mwen nan lemond, ak menm entansite ke yon jou mwen te peze lam nan sou kò mwen pou koupe tèt mwen. Mwen sonje ke mwen te monte sou lotèl la ak nan panse mwen, mwen te di Bondye mwen, pa gen anyen nan mond sa ki ka ranpli vid la ki anndan mwen. Mwen la, mwen vle ou aksepte kòm pitit fi ou. Mwen vle ou aksepte mwen paske mwen genyen ou sèlman, mwen pa gen lòt moun. Mwen bezwen ou. Mwen bezwen ou, Senyè a. Mwen la ap bay tèt mwen. Mwen pa nan peche ankò. Mwen pa vle mond sa ankò. Mwen te gen repantans. Anyen ankò atire atansyon mwen nan mond sa. Mwen isit la ap chèche pou ou, epi mwen vle resevwa ou. Nan kèk segond, lè mwen te pran yon gwo souf, te vin sètitid la. Depi jodi a, ou vin pitit fi mwen. Se te yon sètitid tèlman gwo, tèlman gwo, yon lajwa te vin anndan mwen ke mwen pa t janm genyen anvan. Ke mwen pa t janm genyen anvan. Se te yon lajwa, se te yon lapè, se te yon fòs, ki depi jou sa a, mwen te kapab pase nenpòt lòt pwoblèm. Men ke Bondye te avè m, ke mwen pa t ankò poukont mwen, ke mwen pa te yon òfelen ankò. Mwen te gen yon papa, ak papa sa a se Bondye li menm.